Bonjour, bonsoir, se vrèman yon plezi pou mwen menm Olgy from Star 9 jodi an pote yon bèl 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 emisyon pou nou. Jodi an emisyon an ap vrèman diferan, sak fè l ap diferan se paske atis ke m ap pote pou nou jodi an se yon atis ki pa ayisyen. Se yon lejand, se yon moun ki pase de prezantasyon, se yon moun kèlkeswa kote yo site non l nan mond lan, tout moun konnen de li. Jodi a m pote de seri de sekrè pou nou, de seri de ti pawòl kote ke nou pat konnen. Nou konnen se emisyon 109 sa pou nou toujou pote enfòmasyon pou nou, de seri de enfòmasyon ke nou pat janm konnen, de seri de bagay defwa moun konn ap opine, y ap di èske se vre, èske se pa vre, men pou konnen bon verite a, pou konnen reyalite an sa li ye, se Star 9, se mwen menm Olgy ki pou pote l pou nou. Jodi a de kiyès nou vin pale? Nou vin pale de Robert Nesta Marley. Robert Nesta Marley ki se bon non misye, men non atis lan, non tout mond lan konnen an ki se Bob Marley. Bob Marley kiyès misye ye? Misye se yon Jamayiken. Se yon Jamayiken kòmsa depi nan jèn aj misye, misye se yon nèg ki te toujou gen yon pakèt talan. Misye te konn jwe foutbòl anpil, anpil, anpil. Sa vle di wè si Bob Marley pa t sa l te ye a nan mizik kanmenm misye t ap yon gwo bagay nan foutbòl kanmenm paske se tèlman nivo foutbòl misye te wo. Se yon nèg ki yo bay anpil respè nan peyi l depi lè l te tou piti paske l te konn ap jwe foutbòl. Kisa ki vin rive? Bob Marley te vin kòmanse fè mizik. Pandan l ap jwe foutbòl lan, l ap fè mizik. Men, arive yon moman, misye te plis kenbe ka, misye te plis vle fè karyè l nan mizik. Jodi a, emisyon sa m ap m vin pale nou, m pa pale nou de tout lavi Bob Marley. Men pa kont, m vin pote de seri de ti enfòmasyon petèt nou pa t konnen, epi tou vin bay pi gwo bagay lan, sa ke m di w ki se veritab enfòmasyon ke anpil moun panse ke enfòmasyon sa ap itil nou. Pou nou kontinye, m di nou misye te deside fè karyè nan mizik. Misye te toujou ap fè mizik, misye make tout yon mond, tout jenerasyon nèt konnen Bob Marley, kisa l te konn fè. Kisa ki vin rive, misye se yon nèg pami bagay ke gwo bagay misye te fè, Rèn Elizabeth te bay misye, kòmsa te bay misye feu vert kote ke li ka fimen weed lan, li ka fimen bòz lan, sa ke nou konnen anpil, kòmsa ki bay anpil pwoblèm an Ayiti, sa vle di de jou an jou li kòmanse plizoumwen legal wi, men nou konnen se pa yon bagay ki nòmal, kòmsa lè yon moun ap fimen bòz, se yon bagay yo toujou kòmsa gade moun sa se yon moun ki dwòl. Anben se bagay sa menm Rèn Elizabeth ki sot mouri dènyèman la ki se rèn Dangletè lan, li te bay Bob Marley, e kòmsi l ba w yon papye kote ke ou ka fimen alèz an Angletè, ou konprann, anpil lòt kote nan mond lan tou. Men mwen menm sa, m ba nou l sou tout rezèv, sèlman m konnen ke misye te alèz pou l fimen bòz li lòske l te an Angletè, pa gen pwoblèm ditou. Kounye a la, kisa ki vin rive ankò pami de se de gwo bagay Bob Marley fè? Te gen 2 pati an Jamayik ki te gen gwo pwoblèm, 2 ekip. M kapab di w se 2 gang, ou wè sa m vle di w lan, ki te gen gwo gwo pwoblèm, ou konprann, moun sa yo, youn ap tire lòt, youn ap chèche lòt pou yo touye, men Bob Marley te reyisi mete moun sa yo, 2 nèg sa yo, te gen yon pwogram, li te pran kote li te kenbe yon pati a men goch, li kenbe yon pati a men dwat, li fè nèg yo met tèt ansanm, epi depi lè sa, tout pwoblèm ki te gen yo te fini, nèg yo te deside renmen youn lòt, gen de seri de pwoblèm, pede youn ap chèche lòt pou tiye, kòmsi la, pa t gen ti diferans ankò, sa vle di tout moun te alèz. Sa e pami gwo bagay Bob Marley fè ankò. Kisa ki te vin rive? Tout moun konnen ke Bob Marley se yon nèg ke, ki te gen yon liy, e pa yon nèg kòmsi yon kote ke moun yo rele loksidan yo te ka fè sa l vle. Men paske misye te gen tanperaman sa, maladi misye, anpil moun lage yo sou kont loksidan, men mwen menm ki se Star 9, mwen menm ki se Roldy Jean, m jis pote enfòmasyon pou nou sa ki te sòti, sa yo bay lan. M pa pral di sa ke kòmsa moun sipoze oubyen yon bagay kote ke pou m ba w enfòmasyon kote ke tout moun pa t chita sou li. Gen anpil moun ki pale ki di men kote lanmò Bob Marley sòti, men Bob Marley, fò n pa bliye ke Bob Marley te mouri, misye mouri 11 me 81. 11 me 1981, se lè sa Bob Marley te mouri. Men, ki sa ki te pral fè Bob Marley mouri? Ki koz lan? Bob Marley te gen yon foutbòl, li te gen yon match foutbòl kote ki gen de se de plizyè pèsonalite ki t ap ka jwe. E kòmsi se yon foutbòl ki te mete de, ki pou te mete de twa moun ansanm. Ou konn wè kòmsa konn gen yon pwoblèm, moun yo fè yon match foutbòl, oubyen konsa yo ta fè yon match baskèt tou. Egal, se yon bagay ki te konsa, yo te fè konsa, Bob Marley t ap patisipe nan foutbòl lan. Men vwala ke tenis, kranpon ke yo te bay Bob Marley pou Bob Marley jwe a, pandan mete l nan pye l pou l jwe foutbòl lan, misye te gen yon ti blesi, li te vin, misye tou blese. Ou wè sa m bezwen, misye blese nan dwèt pye. Kounye a la, kisa ki vin rive? Misye kòmanse, lè misye fèk blese, misye te jis pran pou yon bagay ki senp. Epi tou konsa, konsa, de jou an jou, blesi la pa grave, blesi la pa grave, blesi la pa grave, jistan ke misye, lè misye vin al lopital, yo vin jije ke misye fè yon kansè. Ou konprann? Misye fè yon kansè, gen moun ki di yo anpwazone tenis lan pou misye, paske yo te bezwen detwi misye. Ou konprann? Egal, e konsa blesi lan kòmanse ap bay, misye kòmanse vin vrèman, vrèman grav. Epi, kisa ki vin rive? On lè, lè misye santi l pa bon menm, bagay la kòmanse fè anpil pale anpil. Epi, misye vin gen difikilte pou l te jwe. Men yon enfòmasyon ke m vle nou konnen, paske pa gen twòp moun ki bay enfòmasyon sa. Piske nou konnen Oldy Star 9 se sèvitè, se sèvitè nou, nou sipoze pote enfòmasyon ba nou pou nou di nou kòman sa te ye. Bob Marley, yon lè Bob Marley te gen pou l te jwe. Bob Marley gen pou l te jwe nan yon lokalite. Pandan Bob Marley gen pou l te jwe an, men anpil moun, anpil moun pa t vle Bob Marley jwe. Lè m di w anpil moun nan, se de moun ki te nan pwoblèm ansanm avèk kòmsi nan zòn nan, kòmsa ki di zòn sa y ap jere l, gen de seri bagay ki pa ka sipoze fèt la. Pou bagay lan fèt, fòk li sou kontwòl yo. Kisa k rive? Bob Marley gen pou l jwe nan zòn nan, Bob Marley gentan debake nan zòn nan. Pandan Bob Marley debake, li menm ansanm avèk tout ekip li, tout mizisyen l, epi tou yo te poze, yo te desann nan kay yo te sipoze desann nan. Pandan yo rete, yo t ap fè yon ti rilaks, epi tou yo rete, rete, de seri de moun debake, yo vide katouch sou moun. Pami moun ki te pran katouch, Bob Marley te pran katouch tou. Ok. Bob Marley pran katouch lan, Bob Marley al lopital, al pran swen. Kounye a, kisa ki vin rive? Rezon ki fè yo te vin tire sou Bob Marley, paske moun ki t ap òganize pwogram yo, yo te gen anfas. Moun ki anfas yo an vin tire, paske si Bob Marley te rive jwe, moun sa ki mennen Bob Marley nan zòn nan pou l te vin jwe an, moun sa t ap vin pran anpil echlon, se yon moun ki t ap vin pi popilè, se yon moun kòmsi lan ki t ap vin gen kontwòl blòk lan. Kounye a lan, lòt moun ki anfas yo, pou evite sa, yo te vini pou yo te fè yon ben de san, pou yo te ka kanpe pwogram nan, pou pwogram nan pa fèt, pou Bob Marley te ka pa jwe. Ebyen, kisa ki vin rive? Malgre Bob Marley te pran katouch, malgre anpil moun rele Bob Marley, yo di Bob Marley, men pou ki rezon yo te vin tire, ou pran katouch lan, pa vin jwe, pa, paske si w vin jwe, bagay la ap pi grav, bagay sa yo. Bob Marley te pran desizyon kanmenm pou li jwe. Malgre li pran katouch lan, debake sou stage lan, ou konprann, san l poko menm anfòm, li vin jwe. Sa se de gwo bagay Bob Marley te fè. Kisa Bob Marley fè ankò ki parèt kòmsi l parèt big pandan tout karyè misye? Fò pa bliye ke Bob Marley se yon nèg kèlkeswa kote ki te gen dezòd lan, kèlkeswa kote ki te gen goumen pou bagay sa yo, Bob Marley toujou vini pou l vin mete lapè. Se yon nèg kòmsi lan anpil fwa nan tèks misye yo, se preche l toujou ap preche tolerans, li toujou ap preche lanmou, tout bagay sa yo. Ok, kisa ki vin rive? Pou n kontinye, paske m te di nou Bob Marley te gentan te gen blesi lan, misye te anpwazone nan tenis li an. Epi, kisa ki rive bay sa bay anpil pwoblèm. Bob Marley vin rive yon kote l pa ka jwe ankò, ou konprann, paske se swen an ki pi enpòtan, fò l pran swen tèt li. Yon medsen alman ki te di konsa, ki te fè yon apèl, li di konsa, maladi Bob Marley gen an, li se youn nan moun, pou m pa di se sèl moun ki ka rezoud pwoblèm sa, ki ka jere maladi sa, ki ka geri misye. Kisa ki rive? Misye di depi Bob Marley ka vin jwenn li an Almay, gen anpil posibilite pou l ka geri Bob Marley, pou l ka vin fè Bob Marley retounen jan l te ye an nòmal. Ok. San pli tade, Bob Marley li menm ansanm avèk moun li, ekip li, bagay sa ki ansanm avèk, lè m di ekip li an, fanmi pwòch li, epitou misye deside misye ale an Almay. Misye rive an Almay, misye rete lòt bò a, misye ap pran swen, doktè a kòmanse pran swen misye, pran swen misye, pran swen misye. Men pandan tout pandan swen ap pran, pa rapò ansanm avèk jan kansè ap bay misye, misye kòmanse pèdi cheve. Kòmsa misye gen très ki kòmanse vle delache bagay sa yo. Kounye a la, finalman, doktè a di misye konsa, bon, ou gen cheve w ki kòmanse ap bagay, ou ta sipoze koupe l paske l ap bay, sipoze koupe yon branch. Bob Marley di, bon, pa gen pwoblèm. Kounye a, gen yon dezyèm branch ki vin bay pwoblèm. Finalman, Bob Marley di konsa, nou mèt koupe dread lan nèt. Yo di Bob Marley, èske w si ou vle koupe dread lan? Misye di konsa, wi. Misye di konsa, se mwen menm ki te fè dread lan, e pa dread lan ki te fè m. Menm si dread lan koupe, men mwen menm m ap toujou rete rasta. Èske w te konn sa? Èske w te konnen tout enfòmasyon sa? Se sa fè m toujou di nou se Star 9, fò w toujou branche Star 9 paske se nou ki bay enfòmasyon. Kounye a la kisa ki vin rive? Dread Bob Marley koupe. Dread Bob Marley koupe e doktè a kontinye ap pran swen Bob Marley nòmal, men finalman Bob Marley vin santi pa vrèman gen amelyorasyon. Epi ou konn wè yon moun ki gen yon pwoblèm ki di konsa, e menm jan sa konn pase nou menm ki Ayisyen tou, nou konn reyalite. Dèfwa ou konn santi w pa bon menm bagay sa ou di w mennen w nan peyi w. Kounye a la, gade sa ki te vin rive pou Bob Marley. Lè Bob Marley rann kont ke sitiyasyon l vin pi mal, pandansetan li te swen l te vin chèche, doktè a te pwomèt li l ap pi bon. Bob Marley di konsa, bon, li p ap rete ankò, Bob Marley di konsa, fòk li retounen nan peyi l. Kounye a la, nan retounen nan peyi l, Bob Marley pran avyon de Lalmay pou l rive Etazini, otomatikman l rive Etazini, paske li t ap fè eskal Etazini epitou pou l ka antre Jamayik, pandan Bob Marley rive nan èpòt Miami, Bob Marley vrèman, vrèman pa bon. Pou pran Bob Marley pou kouri al lopital, Bob Marley pral pèdi lavi l le 11 me 1981. Sa vle di Bob Marley, lejand sa misye mouri an 1981. Leson, sa di enfòmasyon sa yo, sa ki pi enpòtan nan enfòmasyon se ke Bob Marley, anpil moun pa t konn sa, Bob Marley se yon nèg ki mouri san dread li, pandansetan nou konnen se youn nan vizaj anblematik dread, depi w pale de dread, youn nan premye moun ou wè se Bob Marley. Sa vle di Bob Marley te mouri san dread. Pa gen twòp moun ki te konn sa, men Star 9 se misyon nou sa pou nou pote tout enfòmasyon yo pou ou, paske ou konnen Olje se sèvitè nou e pa gen lòt moun ki ka fè l ke se mwen menm. Egal, menm jan m toujou di nou, lè m al pran enfòmasyon pou m pote l ba nou, se yon gwo travay m fè. Menm jan nou menm travay pa nou an kisa l ye, se just like, ban m yon ti like, kòmante epi abòne. Nou konnen Paj Facebook lan se Star 9 li pa gen magazine. Epi YouTube lan se Star 9 magazine, Instagram nan se Star 9 magazine. Pou nou rete an kontak ansanm avèk mwen, nou ka toujou rele m ban m yon ti WhatsApp. Si nou ap n ap tcheke sou Digicel lan, nou ka fè plis 509 39 09 52 02 epi Natcom nan ki se plis 509 41 04 49 21. Se konsa pou n ka toujou sipòte mwen, se youn nan fason ke nou ka kenbe ansanm avèk mwen. E m toujou di nou, nou ka rele m pou biznis, nou ka rele m pou ankouraje m tou pou nou sipòte m nan nenpòt fason nou kapab lan, paske nou konnen platfòm nan fòk nou grandi l, n ap grandi platfòm nan, epi pou grandi platfòm nan fòk ou gen mwayen nan men w. Egal, se konsa bagay la ye, m ap di tout fanatik yo, tout ti medam yo ki toujou ap rele nou pou di nou yo renmen jan travay la fèt, yo renmen jan m look good devan kamera a, ou konprann, yon fason ke lè n ap gade m, kòmsi li fè nou plezi. M ap di nou mèsi tout ti medam nou konnen ki DGI yo, m ap salye Myriam, DGI Dèlma 19, epi m ap salye tout lòt ti medam ki nan bank yo, bagay sa yo, ou konprann, ki toujou bay respè, ki toujou bay love lan. Jan m toujou di nou, il plaît toujours à Dieu de faire du bien pour ses fils et je suis l'un d'eux. Kiss, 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 kiss to all my beautiful, my beautiful ladies. You, I know I love booties very much. Yes, I do.